se koli akote Ministè Kondisyon Fanm ak Dwa Fanm nan kesyon VBG, nan kesyon vyolans sou fanm ak tifi. Pale nou de prezans nou la jodi a. Prezans nou nan domèn, nan konferans de près sa, ansanm avèk tout konsòsyòm sa k ap reyalize 16 jou daktivis la, se pou nou mete vwa nou kòm Kolid, paske FNUAP se travay dirèkteman avèk ministè a nan ranfòseman kapasite, ranfòseman enstitisyonèl, etsetera, e sipòte tout sòt de sipò egalman finansyè. Men prezans nou se pou nou kapab ranfòse travay k ap fèt la pou di non kont tout fòm vyolans k ap fèt sou moun an jeneral, men pli presizeman sou fanm ak tifi, e nou wè ke gen moun reprezante tou egalman pa moun andikape yo, egalman gwoup moun sa yo ki se moun, lòske genyen de sitiyasyon difisil nan peyi a, ki sibi anpil fòm de vyolans egalman. Pou ou menm, èske gen amelyorasyon ki fèt nan kesyon dwa moun bò isi a, nan dwa fanm sitou? M panse ke pou n pa di bagay la pa rete nan nivo stagnan, li pa rete nan nivo kote n ap patoje. Se vre, pandan ke sitiyasyon peyi a ap degrade, travay ki t ap fèt yo pran frap, men se chak jou òganizasyon yo, e ajans Nasyonzini ki nan domèn nan, e egalman Ministè Kondisyon Feminin ap mete dè bouche doub pou n wè kòman nou kapab bokou plis ranfòse travay k ap fèt, ki fèt deja yo, e pèmèt ke genyen avanse ki kontinye fèt. E jan m di l la, se vre, sitiyasyon peyi a, paske lòske kondisyon lavi moun ap degrade anndan yon peyi, se vre, sa ki te kòmanse fèt deja yo ap pran kou. Men nou p ap bese lè bra, n ap kontinye travay aske sansibilizasyon yo fèt, kontinye fèt, fòmasyon, e pou nou sansibilize sifizaman popilasyon an aske dwa fanm respekte, dwa fanm, dwa tifi respekte anndan popilasyon an, e pou n te ka di pi plis dwa tout moun respekte nan peyi a, pou n kapab gen yon peyi kote ke egalite a li jwenn plas li. Li trè enpòtan pou nou te fè pati de konsansyòm lan, pou nou gade kòman nan preche ke nou pral preche, nan kanpay ke nou pral mennen pou nou ka diminye to vyolans k ap fèt nan depatman Sid lan, nan kominote a e menm nan peyi a. Ok, li te nesesè pou nou aktivite sa jodi a? Kòman? Èske te nesesè pou nou aktivite sa kòm moun k ap travay avèk jèn nan bò isi a? Wi, li trè, trè nesesè. Premyèman, pa bliye ke se aprann, nou tout ap aprann chak jou, e li trè enpòtan pou enplike jèn yo nan travay peyi an, yon jou kòm 25 novanm, ki se jounen entènasyonal ki revandike, ki di ke se jounen lit kont sou fanm, li trè trè enpòtan pou gwoup jèn yo patisipe nan aktivite sa, pou yo pran responsablite yo, pou yo revandike dwa yo e di ke non, yo pa vle vyolans k ap fèt sou moun e sitou sou fanm avèk tifi. Travay sa, bon, ann di, konbat travay sa, se yon bagay ki pa fasil. Èske nou, medam yo dwe kontinye reziste, goumen pou ke dwa yo kapab respekte? Konba sa l pa fasil, se yon konba medam yo sipoze kontinye e Leta peyi Dayiti a li menm, li sipoze panche sou ka sa, paske yon sosyete ke w ap viv avèk vyolans ladan l, sa pa egziste, Leta sipoze mete mounite e ban n plis fòmasyon pou nou kontinye fè travay la, paske Ayiti se pou nou e Ayiti bezwen moun yo, Ayiti bezwen manman yo, Ayiti bezwen papa yo, e fòk nou di aba vyolans k ap fèt sou tout moun, sou tout moun an jeneral, sitou sou fanm avèk tifi, pou nou ka gen yon bon sosyete demen e pou nou ka gen yon bon peyi. Men nou plis fokis sou fanm, men gen gason ki sibi anpil vyolans sou fi. Se sa k fè nou pèsiste sou tout moun. Lè nou di tout moun, nou wè lòm an jeneral, nou wè gason, nou wè tifi, nou wè fanm. Sitou, lè nou gade lan sosyete a, nou wè se plis fanm avèk tifi ki sibi vyolans. Se sa k fè nou panche sou ka sa yo plis, fanm avèk tifi. Men n ap mennen yon lit, se sou tout moun n ap di aba vyolans. Kòb ki pral fèt la, men jounalis yo tande yo di. Ou pa wè? Kòb sa gentan tou fèt. Ban m foto patwon an atandan. Fè foto a. Fè foto a apre sa, wi, fè foto a. Nan dezyèm seksyon, lekòl la, timidman lekòl la ouvri, men se pa tout timoun k al lekòl. Se pa tout paran ki kapab paske pwoblèm gaz la bay anpil pwoblèm. Yo pa ka jwenn gaz pou yo ba pitit, pou yo mete nan motosiklèt yo pou yo ale mennen timoun yo lekòl. Epi manje a tou se yon kastèt chinwa li ye pou moun nan dezyèm seksyon, pa gen manje, pa gen mwayen. Nou pa gen mwayen. Kilti yo kòmsi lè nou fè yo, kòman nou fè sa, èske nou jere pou kò yo pandan peyi a lòk la oubyen nou. Pandan peyi a lòk la, sa nou fè yo, yo gaspiye. Akoz de pa gen gaz, pa gen mwayen pou transpò. Yo pa vann. E kisa w ap mande antanke fanm ki soti nan dezyèm seksyon komin Tòbèk? Antanke fanm ki soti nan dezyèm seksyon, m ap mande pou Leta pran men yo pou yo ede nou sòti nan pwoblèm nou ye a, paske nou pa kapab ankò, nou pa ka rete ankò. Se paske se fanm ayisyèn nou ye ki fè nou reziste, ki fè nou pa pran lari pou nou rele anmwe. Nou pa kapab ankò. Fòk Leta pran men l. Alyevè nan baz Vèkèlè ki batize M ap pedale kont tout fòm vyolans sou moun. 3 desanm, yon atelye fòmasyon sou vyolans sou fanm, akonpayeman sikososyal ak vyolans epi dwa moun endikape yo. 4 desanm, yon gwo vizit sansibilizasyon nan kèk legliz nan zòn Kanperen. 10 desanm, pou nou klotire, yon gwo ekspozisyon fwa atizanal, aktivite kiltirèl bò plas Dam nan. Nou konte sou prezans gran popilasyon an, òganizasyon dwa moun yo, enstans leta, laprès ak lapolis. Nou angaje nou nan lit kont vyolans sou moun, sou fanm ak tifi an patikilye. E nou menm? A, pou otantifikasyon, nou genyen Fernande Muscadin, Espas Fanm Sid, A, òganizasyon siyatè, Espas Fanm, Fanm Franchiz Bewo, Ayibobo, Kosofat, Asosyasyon Fanm Endikape nan Sid, Groupe d'appui au développement du Sud, GADES, COREF. Mèsi. Se 5 òganizasyon, 6 òganizasyon ki mete tèt yo ansanm pou fè aktivite sa. E nou genyen finansman dirèk ki soti nan ONU Femmes e USAID ki finanse aktivite sa yo. Genyen Fokal epi Fon Mondyal pou Fanm. Sa fè kèk tan nou pa t tande òganizasyon sa yo, sitou GADES. E jodi a nou soti nan silans nou, se pa rapò a kisa, epi kisa n ap tann de tout aktivite sa yo ke nou prevwa òganize? Non, anfèt GADES pa t nan silans. Sof ke, petèt, kòm nou tout konnen, genyen yon pwoblèm finansman ki konn koze, dèfwa nou pa genyen tout volim aktivite ke nou genyen yon tan a yon lòt. Men GADES pa t janm nan silans. Men pa kont, e aktivite sa ke n ap fè jodi a, jan nou di a, se pou nou denonse tout fòm vyolans k ap fèt sou fanm avèk tifi nan depatman Sid la. Se sa travay la ye, genyen 6 òganizasyon ki mete ansanm yon fason pou nou kapab fè yon travay ki pi konkrè, ki pi konsolide nan lit kont vyolans k ap fèt sou fanm yo. E kisa n ap tann? Kisa n ap tann? Ki rezilta nou espere? Bon, anfèt, rezilta, se bès to vyolans k ap fèt sou fanm avèk tifi yo nan kominote a, se sa li ye 16 jou aktivis la, e ki ap kontinye pou tout rèstan yo, kòm GADES abitye fè, e nou mete tèt ansanm avèk diferan lòt òganizasyon sa yo ki fè pati konsòsyòm nan, pou nou mennen batay la pi byen kont vyolans sou fanm ak tifi. Vini avèk BK nou, vini pou nou pran lari an pou nou di aba vyolans k ap fèt sou moun an jeneral, sitou fanm avèk tifi. Men Kenlè li menm se yon kay sou bikàn, nou menm kòman n ap rele pa nou an? Pòs, pa nou an, pa nou an rele, N ap pedale kont tout fòm vyolans k ap fèt sou moun.